E apre sa, sista, di m non, kòman w ye, w anfòm? Ah, mwen la wi, m ap gade piti piti. Ah, ou pa pase wè nou menm, sa k pase? Ou konnen, m gen kèk bagay pou m jere, ou konnen. Ya, m konnen. An pasan, di m non, m wè w di m vin kote w. Sa k pase? Ya, e gen kèk bagay fò m pale avè w paske se sè m ou ye. E gen de bagay se ou menm avè frè m Guerrier, se avè nou pou m pale paske se nou menm ki pa m. E ou konnen m gen pou m pati. Ou te konn sa, pa vre? Ou gen pou pati? Kòman sa? Bon, ou gen pou pati, m pa konn sa. Ah, eskize m, paske se yon jou pou m te di w sa. E m gen pou m pati, e se sa k fè m rele w la, e m kapab pran kèk bagay an chaj, paske madanm nan gwo vant, gen de bagay li p ap ka fè, e ou menm, ou kapab ede m nan sans sa, ou konprann? Ou pa bezwen enkyete w, freo, m panse tout bagay. Tout bagay. Oh, pou dat m pa wè w, kote w pral prese konsa menm? Ou konnen, gen frè m lan, Mistè Kalo, ki pral regle yon bagay ijan la, mwen oblije pral jwenn li pou m al ansanm avèk. Ou di konsa ke ou pral regle yon bagay ki ijan. Tankou kisa? Mete m sou men m. Non, men se. Ah monchè, bon e baz nou ye depi lontan menn. Tande byen, men tande byen. Se pa tout bagay frè m lan pral regle, m konnen l mwen pou m mete yon lòt moun okouran. Guerrier, m konnen w byen. M konnen w byen. Ou gon bagay ou pral regle kanmenm paske w di konsa ke lavi w pral chanje. Di m nan ki sans? Ban m di w byen, si te afè pèsonèl pa m te ye m te ka di w. Ah, baz pa fè sa. Ok, ann kite sa. Talè, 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 talè. Kòm e. Ah, ok. E sa k fè m te wè Guerrier te prese konsa? M te mande l kote l ta prale, li di l p ap ka regle m. Ah, ok. Sa w di la menm? Hein? Hein? Non, e pa ou non, freo. E pa ou. Avèk yon lòt bagay m ap panse. Ah, enben ok frè m, pa gen pwoblèm non. Kòm nou fin pale, m panse ke. E, kilè w prale menm? Di m non, kilè w prale? E, m panse nan jou yo m prale wi. E, m prale nan jou yo, e depi m prale m ap rele w pou w kapab vin lakay la, dakò? Ok, e pa gen pwoblèm. Kòm m gen pou m pase kot sista tou, m wè m vin la, m pa wè l. Sa k pase? Li anndan, l anndan. Enben ok, m p ap gentan rive kote l non. M gon lòt aktivite m pral regle byen prese la, m panse ke m ap gentan vin wè l pou n kapab fin klarifye tout bagay, dakò? Ah, enben pa gen pwoblèm. M ap rele w tande. Dakò frè m. Dakò sista. Ou bliye valiz ou wi. Ah! Ok. Tèt ou chaje sista, sa k pase? Ah, ou konnen freo. Pa di m ou gen mennaj non. Ah, n ap pale freo. Dakò sista. Oh, Zo, sa k pase menm? Patwon, pwoblèm, patwon, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm kisa ye la? Monchè, men pwoblèm, pwoblèm. Men di m men. Monchè, men, lapolis anvayi nou nan baz anba. M pa konnen. Kèt menn. Bon, e poutèt sa menm ke m te rele w de chape poul ou, chape poul nou, mesye. M te gentan fè sa apèn lapolis yo pa di nou menn. Gen de m pa konn si lòt de nèg yo mouri menn. Waw! Kèt mesye. Monchè w konnen frè m lan kòmanse ban m pwoblèm menn. Misye kòmanse enève m menn. Se vre wi menn, misye kòmanse enève m menn. Ba yo di patwon, ba yo di. Sa vle di jan w di m la mesye yo gen dwa pa chape menn. Monchè, jan m wè nèg yo blayi atè, m pa wè nèg yo chape. M kwè nèg yo. E ti frè m lan pa mete lapolis nan bagay sa menn. Kèt mesye. M kwè ti fanm nan lapolis gen dwa pran ti fanm nan. Yo, ou konn sa k pase menn? Misye kòmanse enève m kounya. Ou wè pandan w chape poul ou la, nou pa gen pwoblèm. Nou gen yon lòt plan pi mal ke m pral montre pou misye. Ya pa sou sa. Se swa l bon sou mwen, oubyen nou bon sou li nèt. Bon deja nou nan batay, n ap batay nèt kole. N ap batay nèt. Ya. Men ba yo la pa fò m jere ba yo. Ou pa bezwen okipe w. Tout plan yo deja nan men m. M ap planifye tout bagay. Lè tout bagay an òd menn, m ap mete w okouran. M ap rele w pou m di w tout sa k ap fèt la. Paske misye kòmanse enève m, misye kòmanse ban m pwoblèm menn. Lè bagay sa fèt, m di misye pa met lapolis ladan menn. Jan m wè bagay yo ye la, m plis wè nèg yo gen kontwòl mwen e nèg yo wè m. E m plis wè nèg yo ap fè rechèch sou mwen, y ap jwenn mwen fasil. Waw, nèg yo gen kontwòl ou menn. Nèg yo wè m. Ok, ou konn sa w fè menn. Ou mèt repliye w nan baz. Pandan yon ti tan repliye w nan baz. Paske yo pa konn kot baz la ye. Ou mèt repliye w nan baz la, epi mwen menm ou mèt kite m nan lari a. Ou konprann? Kite m nan lari a, ou konnen m ap jere tout bagay yo. M ap jere bagay yo. M ap jere bagay yo, ok. Fè anpil atansyon wi menn. Pa soti non. Pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm, mwen ta. Se fò m ba fanm yo yon leson menn. Misye kòmanse enève m nan kou sa yo menn. Fò misye jete sòlda menn. Kèt. Humm ok se sa Guerrier fè m la? E sak fè l tap mache prese prese konsa? Ok wè lè m di misye son trèt la misye son trèt vre wi ok m konn kote map jwenn avè l epitou frè m di konsa ke lap pati epi sè m pa soufle m sa menm ok kounya la m gentan gen 2 moun ki sou kontwòl mwen la baz wè malgre wè Guerrier map alèz ansanm avè l jis pou l ka banm teknik kijan pou m pwoche vè sè m nan pou m kapab rekipere sa m gen pou m rekipere yo. Aprè sa, ou wè Guerrier, m ap tou retire l sou mwen paske misye se bon jan trèt la. An! Li nan kou konsa, m gentan wè se li k fè kou a wi. M gentan wè se li k fè kou a. An! Li nan kou konsa, ni l pa mete m sou men m? Ok, pa gen pwoblèm. M konn sa m ap fè. Ban m ale, ban m ale pito. Salut mademoiselle. Bonsoir madame. Kòman w ye? Mwen byen, men pa tèlman non, akoz ke ou konnen lè ke yo te kidnape m nan, yo te leve men sou mwen, te ban m anpil kou, jiskaprezan kote yo ap fè m mal. Ah ok, epi ou pa ale lopital? Wi, m te fè sa, men malgre sa, m toujou santi m jennen. Ah ben ok, pa pwoblèm. Jounen jodi a ke mwen wè w isit la, paske mwen te di w fè tèt mwen apre 3 jou. Wi. Se jis pou ka ban m yon ti esplikasyon apre kidnapin nan fin pase a, paske m anvi konnen plis. Ah bon pou m byen di w, jou lè sa te pase a, e pandansetan mèt travay la te vin pale avè m, epi li di m li pwale li p ap rete, epi m antre, m tann 45 m al fèmen pòt la, pandan m al fèmen bare pòt travay la, epi m wè 2 mesye parèt bò kote m, m etone avèk zam nan men yo. Epi pandan m ap fè bak, gen yon lòt mesye ki parèt dèyè m epi yo met men sou mwen y al avè m. Men ou pa rekonèt youn nan yo? Ou te okenn vizaj? Pou m byen di w, lè ke yo te kidnape m nan, m pa t wè kenn moun. Men lè m rive lòt bò a, m te wè kèk moun, men akoz ke ou konnen e pa sèl de moun yo te ye, e pa sèl twa, yo plizyè. Paske de te vin antre, apre sa de vin soti, m pa tèlman raple m. Men gen, lè yo te ap mare m nan, m te wè kèk moun, men m pa raple m, se pa tout. E èske ou pa rekonèt okenn nan yo, ou pa raple okenn vizaj? Non, m pa raple m non. Se ke menm m te di sa deja. Mwen, moun yo ap antre tankou de, de fin antre, de soti, m pa ka wè kiyès. M te wè kèk vizaj lè ke yo te mare m nan, men m pa fin raple m. Men ou pa t tande yo te site okenn non? Pou m byen di w, m pa t fin tande non. M tande yo t ap pale de yon patwon, paske tout tan y ap rele, patwon toujou ap di yo men sa pou yo fè, men sa pou yo pa fè. Paske menm patwon m nan yo te rele, e patwon an te oblije pale pou yo te pale avèk li. E ki non w tande yo te repete an lè yo te ap pale? M pa raple m, m pa raple m. Men m sonje ke yo t ap pale ak patwon, patwon t ap di yo fòk pakèt bagay, men m pa ka wè kiyès. Bon, mèsi dèske ou chwazi kolabore avèk lapolis. E, eskize, dakò madanm. E, kòman w ye la? E, sa e madmwazèl Nadine, pa vre? Wi, se li menm. E, la, w ap entèwoje jodi a paske li kolabore? Wi, li kolabore. Dakò. E, men sa m vin montre w la. Wi, m rekonèt misye wi. Kisa w ka di de li, de baz lapolis de li menm? Paske m raple m lè ke yo t ap mare m nan, m sonje l te parèt, paske e youn nan bandi yo. Tann, sa vle di li menm se youn nan kidnapè ki te kidnape w yo? Wi, lè ke m t ap fè bak la, e li menm ki te dèyè m nan. Non l se Tchouki. M pa raple m, m pa konn non an, men m raple m vizaj sa. Ok, egzakteman. Nou gen ofisye k ap travay ansanm avèk nou nan. Li voye foto sa ban mwen pou nou ka fè envestigasyon an. Leve tout dosye ou konnen de mesye sa. Alò, m gen yon moun k ap vin kote m la. Mistè Kalo, l ap vin kote m la. E leve tout dosye ou konnen nèt de li menm. E pou nou tounen nan lari a pou nou jwenn misye. Nèg polis, eskize, se zam sa li ta m tire, se la li pa bon, m pè. Alò, mèsi paske w chwazi kolabore avèk lapolis la. Dakò? E trè byento, w ap pran nouvèl nou. Dakò, mèsi anpil, wi, dèske nou te sove. Ou mèt fini avèk envestigasyon epi Ok. W ap retounen. Antouka, madmwazèl, nou remèsye w anpil. Ok. Freo, apa m pa janm wè w, sa k pase? Ah sista mwen la, w konnen. Sa w ap regle nan lari a, m wè w pa gen bouda chita menm. M toujou la avè w sista, sa k pase? Sa w regle? Pou yon sèl jou w pa wè m, ou di ou pa janm wè m la. Non, e pa yon sèl jou. Sista, sa k pase? Non, e pa yon sèl jou. Ah, ou konnen tou, m ap travay. Nan kisa w ap travay, kisa w ap regle nan lari a, m vle konnen. Sista, ou konnen se sè m ou ye, m pa ka kache w. Ou konnen m pa ka ret chita lakay la tout tan, fò m ap chache ti ti bra, ti travay, bagay sa yo. Wi, m konnen, men ki travay ou fè menm? Sista, m ap gentan pale w de sa, sista. Non, m vle konnen, paske lari a pa bon, lari a danje, fè m konnen. Ou pa bezwen pati pou sista. Ou konnen sè m wi, m pa ka kache w nenpòt bagay. M ap gentan esplike w sa. Wi sista, sa k pase menm? Ban m nouvèl ou tou non menm. M pa konn sa k pase menm. Non, sa w fè, sa w regle nan lari a menm? Non, m pa prèske sòti non. Sèl a Christina m konn wè. Aprè sa m pa wè kay. Al lakay li, sòti ansanm avè l, men se pa okenn bagay non. Men ou kwè tout sòti m yo se sa? Wi. Wi, sèl avèk Christina m sòti. M pa regle anyen non. Ou konnen m pa ka chita nan kay la. Dayè ou konnen mwen avè l nou zanmi lontan. E avè l m plis fè pa. Ben m kontan sa, depi ou pa soti m kontan sa, men m ta swete ke pou pi devan pou m pa tande lòbèy nan tèt mwen, ou konprann? Ou pap tande. Paske a kèl moman la m ka eklate, ou konprann sa m di w la? Fò w jere bagay yo, konnen sè m wi, m pa ta vle pèdi w. M konn sa freo, m konn sa. Enben sa n ap fè menm? Bon m te gen m deplase la wi. E m grangou la, ou genlè pa fè manje, m grangou la wi. Ah non. M pa wè fè manje kounya la. Bon, e nan moman la sista, manje anpil nan moman la, ou konprann? Sa k pase? Manje anpil. Sa k fè sa? Konnen fò jere bagay yo men. Konnen m ap travay nan lari a men. Fò m jere bagay yo men. Ou konprann? Bon, ou pa janm di m nan kisa w ap travay. Enben sista, sa m ap fè? N ap pale, jere bagay yo. Ok, antouka mwen renmen w. Fò w met ti souri sou lèv ou tou sista, ou konprann? Fò jere bagay yo wi, n ap pale. Dakò. Ya. Dat sa wè, dat sa w rele misye menn, pandan se tan m prese, dat sa w rele l, misye pa janm alè non menn. Sa w ap pale anpil konsa? Oh dat mwen rele w la a monchè. Sa k ap fèt? Ah. A mwen ou fache. Dat mwen rele w la menn. A pou 2 minit an reta w gentan an kòlè konsa. 2 minit an reta? A wi. Ok, ok, ok. E ann pale sa k pi enpòtan. Di non. Ou konnen w ban m manti? Nan kisa m ba w manti a? Nan kisa w ban m manti? Ou gen kè pou w ap mande m nan kisa w ban m manti? Non men di m! Si gen yon bagay ki kache m ap di w verite wi. Kòmsi w pa konn sa k kache a? Non. Lotrejou, lè ke m te wè w, ou te byen prese a, sa w ta pral regle? Ah bon? Mhm.